Mesye oo. Zwazo rete la chante nan tèt moun mesye. M pa wè anyen pou m fè menm non. Nèg sa yo ap kouri. Woy! Gad yon bèl ti fanm k ap vini la. Wè jodi a la m pral bon sou li la. Ah! Bon sou fanm. Serye. Cheri. Oh, sa mwen l ap rele a. Sa mwen. Mwen menm? Ou menm, ou menm, ou menm menm, wi, ou menm. Wi cheri, wi cheri. Ah. Genlè, m resi jwenn chans mwen. Lè w wè yo konsa, yo konn gen gwo kòb nan men yo wi. M tante chans mwen m wè. Ou bèl wi cheri. Mèsi. Mwen pa san bay, sa fè m rele w, mwen klere. Ou limen nan je m wi, ou konnen m pa gen fanm, m bezwen fanm pou m fè vi m. Ou gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Oh, m delivre! M delivre! Eh, men avanse pi pre m non, a pa pè m. Poukisa delivre a? Non, ou konnen, m t ap chèche yon mennaj, m pa t janm ka jwenn li. Kounye a m wè w ap pase anba a, m wè w bèl! M wè w klere ou byen kanpe. M gentan ap imajine ou menm ki madanm mwen. Mwen m ka fè yon vi, yon fwaye avè w. M gentan anvi al prezante w lakay mwen wi. W ap viv a manman papa? Wi, m ap viv a manman papa wi. Enben y ap renmen m. Y ap renmen m. Ou mèt pale yo de mwen wi. Non, non. Mwen, ou konn sa k pase la? Mwen menm, paran m yo menm, e dlo y ap bat pou fè bè. Yo pa gen lajan. Si pou m ta pran yon moun, fò moun nan ta leve m wo, paske m atè la. Wi, paske moun lakay mwen yo pa gen lajan menm, fanmi an pòv. Woy! Cheri, m ap leve w plis ke wo. Se vre? Ou vle? Woy! Yo di fò moun nan leve w wo. Wi. Cheri! Oh, sa w fè la? Se pa ou menm ki te di manman w ak papa w di pou pran yon moun ki pou leve w wo? Enbesil, e pa konsa. Jezi Kris frape yo.